nou. Mesye, depi maten m kanpe la, m pa janm ka jwenn yon taksi. M ap ret la pou m wè si m pap jwenn yon taksi. Konbyen kòb w ap lage m anba nan lekòl la? Monchè, kous la e 50 goud li ye. 25 goud m genyen. En en, 25 goud pap bon. 25 goud m genyen. Non, 25 goud pap bon. Si w gen 50 goud, n a prale. Dèyè se 25 goud. Moute. Kòman fè m ap kouri moto ap di m kouri twò fò? Kèt mesye ya, chofè isi se raketè yo ye, m poko menm rive nan lekòl la, nèg la lalay. Baba! Ou pap fin enjoy video a la epi pou ale sanw pa abòne ak chanèl la non, fè sa kounya map tann ou, peze bouton wouj adwat ekran nan ki make subscribe oubyen s'abonner pezel li menm ok ou mèt pezel li menm ok aktive ti klòch la tou ok mèsi paske ou fè sa. Fanatik ti mama yo kòman nou ye? Nou ka wè map voye moto ak on vitès a 5 a 5 levye 100 mil alè moto a manke pran gaz koule nan menm. Se pou m ka vin di nou pa bliye al abòne avèk chanèl la, kòmante, like, envite yon zanmi w al vizite chanèl la, yon fanmi w pou nou kapab jwenn respè ansanm ki se chofè moto a. Epi ap gen anpil lòt bagay ki pral vin sou chanèl sa, pa neglije dim sa w panse nan kòmantè a, paske ap gen anpil bèl atis, atis Daly, atis Tison, lekòl la nimewo 509, ap gen anpil lòt atis toujou, pa neglije abòne avèk chanèl la, envite yon zanmi w, envite yon fanmi w al abòne avèk chanèl la pou nou kapab ret tann rès feyton sa. M panse ke n ap jwenn anpil bagay. Se sa fè m ap pete kouri konsa m menm fè aksidan, se pou m ka vin di nou abòne avèk chanèl la. Mèsi, m konnen n ap fè sa. Pa neglije kòmante pou di m kòman w ap ret tann feyton Raketè nan Lenbe sa e chofè moto a, èske w ap ret tann li an full, èske w gentan ap al di zanmi yo al abòne avèk chanèl sa deja, dim kòman nap ret tann feyton sa, dim sa nan kòmantè a, epi mwen menm map fè nou repons, si nou gade fen videyo a nap wè kòman pou nou abòne, kòman pou nou kòmante, kòman pou nou like, m panse gen moun ki pat ka fèl, gade nan fen videyo sa nap wè kòman pou nou fè sa, hay si w bliye non m, relem ti mama kreyasyon.